Welcome back! Kòman nou ye? Darel Trazilino. Jodi a nou pral pale de online business. Youn nan bagay m toujou ap tande, gen anpil moun ki toujou mande m kesyon sa, mwen menm pèsonèlman yo toujou poze m kesyon sa, èske online business sa yo travay vre? E m ap di w sa, pa gen anyen w ap fè k ap travay si ou menm ou pa travay. Gen anpil nan nou ki pran nan pyèj paske nou wè yon moun t ap pwomote yon videyo ki di konsa, l ap fè online business, ou ka fè tan kòb nan Shopify, ou ka fè anpil kòb nan Amazon, epi ou menm w al pot tèt ou ale. E videyo sa, gen anpil moun ki p ap kontan pou videyo sa. W al pote tèt ou ale, w al sign up nan pwogram yo, yo reyalize tout moun ap pale de konbyen lajan yo fè, ou menm ou pa fè kòb. E m pral di nou rezon k fè sa. Gen anpil nan nou ki chwazi antre nan yon seri de bagay san nou pa konnen pye yo, nou pa konnen tèt yo. Se sa k fè nou tonbe anba men yon seri de moun nou pa sipoze tonbe. Yonn nan bagay pou nou konnen nan entènèt maketing nan, lè n ap gade tout gwo konpayi nan mond lan kounye a, jounen jodi a, kit ou gwo oubyen ou piti, si w pa fè biznis online, ou pa fè kòb. E se yon bagay m toujou di, depi w biznis ou pa online, nan mond n ap viv jounen jodi a, ou p ap fè kòb. Biznis online yo se de bagay, se swa n ap vann pwodui oubyen n ap vann sèvis. Senp! Se swa nou vann pwodui oubyen n ap vann sèvis. Se ki pwodui w ap vann, ki sèvis w ap ofri a kliyantèl ou yo. Gen anpil moun k ap chèche, kòman m te ka di sa, business automation, pou yon biznis k ap ba yo kòb san yo pa fè anyen. M plis, m pa kwè gen okenn biznis ke nou ka fè sou entènèt lan, epi just mete l sou otomatik, epi nou pa fè anyen. Li require some sort of work, at least in marketing, nou ka peye yon ajans marketing pou fè marketing pou nou, pou fè biznis lan mache. E si se pa nou menm k ap ship product lan, ann di konsa digital product, pa egzanp, ann di w ap vann yon ebook, as long ou fè efò a w ap pwomote l, oubyen ou peye Google, Facebook, whatever, pou pibliye sit ou an sou plizyè platfòm. Lè sa a, men gon travay, gon efò ki fèt kanmenm. Men si w senpleman chita, di w pral fè yon biznis online oubyen yon moun ap kreye yon biznis pou ou e ou panse ou pral fè anpil lajan, ou chire. Ou chire. Yonn nan bagay yo pa janm di nou, n ap gen pou nou peye pou nou fè maketing, n ap gen pou nou peye swa pou n achte pwodui, e gen anpil depans. After expenses, nou pa gen anyen k rete. Right? Se sa k fè mwen menm, soti nan lane 2000, depi an 2007 pou rive 2018, 2019, avan, m te konn vann pwodui sou eBay, Amazon, mwen te gen shop nan Walmart, men lè m remake tout platfòm sa yo se yon seri de gwo giant company ki pa vrèman ba w posiblite pou fè anpil lajan vrèman jan anpil moun fè w konprann. E nou fè kòb vre, rete pou vann pwodui, nou vann pwodui, men after expenses, you have nothing left. Ou pa gen anyen ki rete vrèman. So, se sa k fè m deside, mwen pa vann pwodui sou platfòm sa yo. An 2017, m ta pral fè yon tranzisyon kote nou ap bati pwòp shop pa nou, sou Shopify, sou WordPress, epi nou mete lajan nan marketing, swa avèk Google oubyen Facebook. Si ou pa gen kòb pou fè marketing, w ap fè biznis online, most likely gen anpil grass root work w ap gen pou fè, leg work you gonna have to do. W ap gen pou pwomote anpil nan plizyè gwoup. Se yonn nan fason nou ka fè moun jwenn paj nou oubyen moun jwenn videyo oubyen website nou n ap pwomote. Se n ap gen anpil taktik, guerrilla tactic marketing n ap gen pou nou implement pou nou ka jwenn moun vin achte sèvis yo oubyen pwodui yo nan men nou. Se bagay sa a, anpil nan ajans yo pa di nou, yo toujou di, ok, nou ka kreye yon sit pou ou avèk 5, 6 pwodui, ou pral fè kòb. Non, pou w ka kòmanse fè kòb, w ap gen yon nich moun dabò, w ap target, pou w ap konnen lokasyon moun sa yo ye, ki kote yo rete, kisa yo manje, kisa yo abitye achte. Se sa nou vle di lè nou pale de nich. Ok, w ap bezwen konnen nich moun w ap target la, e se ki pwodui w ap vann tou. Tout pwodui ka vann. Men èske ou gen ase kòb pou target nich sa yo kote yo? Paske gen yon keyword. Yon keyword sèlman, chak keyword la ka koute 20, 25 dola. Chak lè yon moun klike sou li, li koute w 20, 25 dola. Èske w gen tip de kòb sa yo pou fè maketing? Sa k fè m toujou ap di moun yo, lè n ap kòmanse, eseye konprann sa n ap fè a. Yonn nan bagay pou n fè, se product research. Premye bagay la, avan tout bagay, se product research. Make sure nou fè product research, nou konprann e pwodui sa a n ap vann nan, nou konprann demann ki genyen pou pwodui sa a. Gen yon pwodui ou ka achte la, w al eseye vann li, ou nan wrong market, moun w ap eseye ofri pwodui a, yo pa gen no interest of buying this product from you because they don't have no need for it, ok? Yo pa gen yon need for it. So if they don't have a need for it, they not gonna buy it from you. Why would they buy this product from you? Yo pa bezwen. Yo pa bezwen. So, online business travay, se konnen ki tip de online business w ap fè. Yonn nan business m wè ki modèl ki vrèman popilè jounen jodi an, se Amazon. Anpil moun kòmanse ouvè shop yo sou Amazon. Men, li mande yon envestisman, anpil moun ki bezwen kòmanse business online, yo pa gen plis ke 2000 dola pou yo kòmanse. E lè w pral fè marketing pou business la, pou website ou an, l ap mande yon bon ti kòb pou fè marketing. E se pa yon bagay ou menm ou ka fè, w ap gen pou peye yon agency oubyen yon VA. Gen anpil virtual assistant nou ka hire pou travay avè nou, pou ede nou devlope diferan estrateji pou nou avanse avèk business online. Mwen, m ap fè biznis sou entènèt la, menm jan m di nou depi 2007. Mwen, m ap fè biznis online. E lè sa m te gen 2007, 14, 15 an, a 2007, depi m kòmanse nan domèn biznis online nan. E m p ap ban nou manti, se sa m fè, se online mwen travay, e mwen genyen CRM ki ede moun manage biznis yo online. Men avan sa m te konn fè, m te konn vann nan Amazon, m te konn vann nan eBay, m te ap vann sou pwòp sit pa m, m te konn ap fè dropshipping. M te konn ap fè tout, m itilize tout platfòm sa yo. M te menm rive yon lè, m t ap trade currency. Sa vle di gen anpil bagay online pou nou ka fè. Gen yon lòt bagay tou m wè moun yo pa eksplwate, se sa nou rele affiliate marketing nan. Affiliate marketing se la anpil gwo blan yo ap fè anpil lajan paske y ap itilize high ticket item. Imajine w ap vann yon pwodui ki vann 1500 dola. Yon sèl moun achte pwodui sa a, depan de pousantaj konpayi an k ap vann pwodui an deside ofri ajan k ap pwomote pwodui an. Ou ka fè 3, 4, 500 dola avèk yon pwodui ki pa menm pou ou. Instead of al achte pil inventory, stoke lakay ou. M ka di nou la, m gen inventory nan storage mwen la. M poko konn ki lè m ap vann yo non. Pandan pandemic lan, pandan pandemic lan, mwen se youn nan moun ki te achte yon stock mask. M gen over 20 000 mask mwen te achte an Chin pandan pandemic lan. E m kwè m gen mwatye nan mask sa yo la. Gen pwodui nou ka achte, nou ka pa ka pouse yo. Li pa fasil, li pa osi fasil ke jan moun y ap eksplike w. Depi w achte yon pwodui, ou mete l sou sit. Non, li pa fasil konsa. Lajan marketing nan dabò, n ap bezwen kòb pou nou fè marketing. M pa fè videyo sa a nan fason pou m dekouraje nou, men m jis vle nou konprann sa nou pral fè a. It's something that take time. Se pa kòmanse jodi an, demen ou gentan blow up kote ou pa al travay a moun ankò, se sèl sa w fè. Non, it's a process. Tout bagay la se yon process. Men depi w kòmanse, ou pèsiste, nou konnen w ap ka avanse e w ap rive lwen ansanm avè l. Paske entènèt la sa l ba w, li ba w posibilite pou konekte avèk tout moun nan tout mond lan. Tank jounen jodi a, mwen menm, konpayi nou yo, nou gen anpil moun ki travay overseas. Nou gen moun Dubai, nou gen 8 anplwaye Dubai, nou gen moun nan peyi Pakistan, e nou gen moun an Chin, e nou gen moun nan peyi Nijerya avèk Filipin k ap travay nan konpayi nou. Men, se akoz de entènèt la nou vin rive kreye tout sistèm sa yo. Men se pa avèk moun nou konnen, se moun ki la pou sa, ki plase pou sa, moun ki konnen domèn sa yo. Nou chwazi e travay ansanm avè yo pou nou pote e bon jan solisyon pou ou. Se sa k fè, ou menm ki pral fè biznis online, premye bagay lan, chèche konnen kisa w vle fè. Eswa w ap vann pwodui oubyen w ap vann sèvis. Tou de ka fè kòb. Whether w ap vann sèvis oubyen w ap vann pwodui, tou de ka fè kòb. Mwen menm sa m renmen nan vann pwodui, se paske moun nan men pwodui w, mwen mande tan kòb pou pwodui an, ou achte l, mwen ship li, m voye l ba ou. Si se yon digital product li ye tou, ou achte l, ou download li. Si se yon subscription li ye, ou achte l, ou jwenn access avèk pwodui ke w achte a. Se tip de pwodui sa yo m renmen vann sou entènèt la. Paske depi w ap vann pwodui, pwodui an bon, de twa moun kòmanse achte l, ou gon ti kòb pou fè marketing, li fasil pou fè kòb online. So, fè biznis online pa dwe yon myth nan tèt ou pou ap poze tèt ou kesyon, ou kwè mwen menm m ka fè biznis. Ou ka toujou al travay, ou ka toujou al travay, ou gon job 40 èdtan pa semèn, epi ou gen biznis ou k ap mache online. Whether w ap vann 5 a 10 pwodui pa mwa, konsidere sa kòm sa kòm yon gwo gwo efò li ye. Paske si w pa t kòmanse, moun pa t ap janm jwenn pou y achte pwodui a nan men w. Men si w ka vann 10, konsa w ka vann 100, ou ka vann 500, ou ka vann 1000. E lè w kòmanse vann 1000, ou pral vann 2000, 3, 4000. E m vle nou pran egzanp sou anpil moun ki itilize. Gen anpil estrateji nou ka itilize, paske gen moun ki itilize estrateji yo deja ki reyisi. Chèche yon moun ki reyisi nan domèn ou wè w vle avanse a, swiv moun sa a. Ou pa bezwen rekreye anyen, jis, ou pa bezwen rekreye anyen non, jis gade sa yo fè, kopye sou yo. Jounen jodi a fò nou aprann kopye. M konnen nan lekòl yo te di piga nou kopye, men kopye sa ki bon. Nou ka kopye sa ki bon because there's a billion people online right now. M petèt ap pale avèk 10 moun, men 10 moun sa yo, se 10 moun ki rete nan 10 kominote diferan. Sa vle di m antre nan 10 kominote diferan pandan m ap pale avèk 10 moun sèlman. M pa bezwen gen 1000 moun, 2, 3000 moun k ap swiv mwen. Sa m fè, se jis swiv yon moun ki deja fè yon bagay ki pozitif e m wè l pote rannman. M just kopye sa l fè a, m fè menm bagay la, m mete l nan fason pa m. Si se yon pwodui l ye tou, menm jan moun nan ap vann pwodui an, m pa bezwen al rekreye yon lòt pwodui, se pran menm pwodui an, mete lebo pa m sou li, mete touch pa m sou li epi m vann li paske jis paske moun sa a vann menm pwodui avè w pa vle di ou pral achte l nan men l. Gon moun ki ka chwazi achte nan men m, li pa achte nan men lòt moun sa paske se mwen menm ki gen aksè a moun, moun sa se nan network mwen li ye. E nou chak ki sou entènèt la nou pa gen menm following, nou pa gen menm moun k ap swiv nou. So si w pa fè kòb sou entènèt se fòt pa w paske gon bagay ou basically petèt ou poko konprann. E m ap di nou gon pwovèb ayisyen ki di sa, granmoun ayisyen gen anpil pwovèb e ki se verite tou. Pi bonè se granm maten wi. Gen anpil moun ki pa janm pran bagay entènèt sa serye non. Lè m te toujou di papa m se sou entènèt m ap travay. Gon lè se sou entènèt m ap travay. E jounen jodi a ki vin yon reyalite. Gen anpil moun lè entènèt la te vini, espesyalman nan legliz yo, yo te di se bagay dyabolik. Se bagay dyab, se bagay ki pral detounen timoun yo. Wi, men teknoloji ap avanse. Se sa k fè gen anpil moun mwen konseye ki di m yo pral ouvè shop, yo pral ouvè ofis. M konsidere moun sa yo kòm moun ki poko konprann sa k ap pase nan mond lan. Ou menm ki tonbe sou videyo sa jodi a, ban m di w yon bagay. M vle w retire mit sa nan tèt ou kote w ap poze kesyon èske entènèt marketing oubyen biznis sou entènèt travay. Majorite moun kounye a se tranzisyon sa y ap fè. Se 2024 la, se yon ane kote ou jwenn anpil gwo gwo biznis, gwo chain ki pa t pran entènèt la serye ki kòmanse fè tranzisyon pou vin mete biznis yo online. Kounye a la, m petèt ap pale avèk 10 moun, men si m pèsiste nan sa m ap fè a, gon lè k pral rive, m pral pale avèk 10 000 moun, 30 000 moun, 40 000 moun. E m ka pran egzanp sa avèk yon zanmi m, anpil nan nou konnen Guy Wewe. Guy Wewe te kòmanse avèk yon telefòn. Lè l te kòmanse, gen anpil ou konnen, Ayisyen toujou ap banalize sa yon lòt moun ap fè pa rapò de jan l kòmanse, yo te avèk yon ti telefòn, l ap filme bal. Jounen jodi a, Guy Wewe se yon egzanp. Guy Wewe se yon egzanp nan zafè sa nou rele entènèt marketing. Wi, li gon bagay l ap vann, li pa mande pou n achte mizik yo, men sa l ap vann nan se yon pwodui dijital. Lè l fè show a, ou menm ki k ap gade l kòm odyans, li gen lòt biznis ke l ka pwomote sou platfòm ni. Wi, li gon bagay l ap vann, li gon espas kote l ka vann paske l gen atansyon yon pakèt moun. So nou se yon jèn nou ka pran kòm egzanp ki reyisi nan zafè biznis online. E m toujou di Guy sa, Guy pa t anpil. Guy pran devan e kounye a nou wè gen anpil jèn ki kòmanse ap fè menm bagay lan. Nou pa oblije itilize menm taktik lan. Mwen menm, mwen sou entènèt depi 2003, men aparisyon m sou entènèt lan vrèman se an 2007. Jounen jodi a, m ap pale avè nou, anpil nan nou ka wè figi m, men m te toujou la, m ap travay menm jan avèk tout moun. m se yon moun k ap kreye, k ap monte e k ap monte sit wèb pou konpayi, k ap kreye konpayi pou lòt moun, k ap ede lòt moun emèje nan domèn webs and marketing nan. E se yon bagay m ap fè lontan. Se yon bagay m ap fè lontan. Se yon moun k ap eseye ede moun konprann sistèm nan, kòman pou yo vann pwodui online. Nou kreye shop pou moun online. Lè nou fin kreye shop lan pou ou, ou menm yon sèl travay ou gen pou fè, wi, se pwomosyon. Pwomosyon, nou pa bezwen konn kòman ou fè l. Nenpòt kote ou jwenn, ou ka mete lyen e shop ou, ou ka mete lyen paj TikTok ou, paj YouTube ou. Whether se website ou gen, whether se yon paj YouTube ou gen, oubyen yon Google paj ou gen, pwomote l. Paske ou pa janm konn kiyès k ap gade. Sou entènèt la, ou gen aksè avèk tout moun nèt. Jounen jodi a, petèt 2, 3 moun ap gade w. Demen ou ka gen 50 000 moun ap gade w. Se yon reyalite li ye. Ou menm ki poko fè sa. Nou menm ki rete, ki panse, ok, m ap kòmanse, m ap kòmanse, m ap kòmanse. Gen anpil nan nou ki di n ap kòmanse, nou gen 10 an depi n ap repete menm pawòl la. Jounen jodi a, rete mit sa nan, retire mit sa nan tèt ou. Biznis sou entènèt se yon nan fason ou ka bati yon gwo biznis pou tèt ou, pou fanmi ou, pou timoun ou, e pou kominote ou. Sa w ap fè yo, se pa senpleman fè lajan, men itilize platfòm nou genyen yo tou pou nou enfliyanse lòt moun, pou nou enfliyanse lòt jèn, pou yo fè menm chemen an tou, pou yo avanse. E m t ap pale ansanm avèk yon jèn an Ayiti dènyè fwa ki Jakmèl, e m byen kontan e zanmi sa te rejwenn mwen, se sou entènèt la jwenn mwen, e li kòmanse, se li menm ki pwodui tout reklam nou yo pou nou an kreyòl, paske avan m te bezwen yon moun ki ka fè reklam an kreyòl, m pa t gen yon moun pou sa, e li jwenn kontak mwen, li kontakte m, epi depi lò a nou kòmanse fè biznis ansanm. M ap di w sa, l ap viv Jakmèl. E nou konn kòman bagay yo an Ayiti. Li Jakmèl, li gen entènèt, l ap fè òf avèk plizyè antrepriz ki isit Ozetazini, Sendomeng, Kanada, pou l fè reklam pou yo. Chak moun li fè reklam pou yo, voye peye l. Yo peye l nan Zelle. Li gen yon LLC isit ki rejistre isit, li gen yon moun ki rejistre yon LLC pou li, yo peye l nan Zelle kòrèkteman, li gen bank account, l ap resevwa peyman. Ou panse, si nou genyen 10 000 jèn konsa an Ayiti, n ap gen mass migration sa nou genyen jounen jodi a, nou kote nou wè moun ap kite Ayiti, pral Brezil, pral Chili, nou p ap gen moun, nou p ap genyen sa ankò. Lè sa w ap ka jwenn yon gwoup Ayisyen, yon jenès Ayisyen ki ka chita an Ayiti, k ap travay. K ap travay. Jodi a pa gen dout sou sa, pa gen dout sou afè entènèt marketing nan. Se kisa w gen pou ofri? Se kisa w ap vann? Kisa w gen kòm pwodui w ap vann? Èske w gen yon pwodui dijital? Èske w gen yon pwodui fizik? Èske w gen yon subscription w ap vann? E m ap di nou sa, ou wè nan biznis, kit nou fè 50 cents, nou fè 1 dola, nou fè 1 milyon dola. Depi w fè 1 dola oubyen 1 cents anplis de sa w te envesti a, ou deja reyisi. E ou menm ki poko kòmanse, m ap di w sa, apre w fin gade videyo sa, kòmanse. E reyisit ou pa lwen. Lè n pale de reyisit, nou pa pale de lajan. Gen anpil moun ki ka konfonn reyisit ansanm avèk lajan. Gen anpil moun ki abandone nan biznis yo se paske yo poko wè, yo poko wè y ap fè lajan. E m di w sa, si w antre nan biznis pou fè lajan, w ap gen anpil pwoblèm. Si w antre nan biznis pou ede moun, w ap pote anpil siksè. Ede moun avan nou wè lajan. Tchaw!